Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Bondye nan syèl la. Men avan tout, sonje Jezi revyen byento, ranje lavi w. Nou vin avèk yon bèl apèj pou ou ki melanje avèk yon patèn pou kapab enpwovize. Ok, nou pral montre w. Se yon koneksyon li ye, k ap ede w anpil, sitou lè w ap enpwovize nan majè. Ok, la nou soti nan katriyèm kazye a, nan senkyèm kòd, ki se do dyèz. Ok, nou fè sa. Nou ale kòm sa. An nou swiv menm. Swiv ak ki dwèt m jwe. Sa enpòtan. Ok, m fè dwèt 1, dwèt 2, m ouvè l, wè, dwèt 4, wè, wè li. Epi m vin pran la, dwèt 1, dwèt 3. Epi m vin fè menm mouvman m te fè nan senkyèm kòd la, m pral fè l nan twazyèm kòd la, m fè. Kounye a m pral fè sa. Ok, an nou swiv byen. M fè. Wè kote w wè dwèt 3 li pa jwe a, m pral jwe avèk dwèt 1 nan dezyèm kòd la. Dwèt 1, dwèt 3. M pral desann la, m pral jwe dwèt 2 nan menm mouvman an. Ok. M fè sa. Ok, m melanje yon patèn ansanm avèk yon apèj majè. Sa li vrèman enpòtan. Ou wè sa m fè la? Sa yo vrèman enpòtan pou kapab solo. E menm jan w pran yon gita w ap jwe. Wè m gentan pran fòm sa. M fè pa. Sa yo vrèman bèl, yo vrèman bèl pou nou kapab travay. Paske fè solo, e pa paske ou fin fè, ou konn fè gam majè, ou di, ah, tout bagay fini, ou di bla, ou fè pa. Wi, sa nan jwèt la tou. Men gen yon ta de teknik ou sipoze konnen pou ka solo bèl. Tankou la, la nou wè la mwen an do la. M jwe avèk dwèt 1. Menm jan ou te gen yon akò ki minè, m fè sa. M fè sa. Pa de de. Wi, m fè l majè. M fè pa da da. Menm fòm nan. Ou wè avèk leje ou pa ka pa fò. E sa k fè li enpòtan, lè ou wè videyo a, pataje l, kite yon grenn like, di, ah, se gwo bagay ap montre nou la. Nou pa kapab jwe avèk bagay sa yo non. Sa yo vrèman enpòtan. Nou wè tout jodi a la, m pa t ap kapab fonksyone, nou konnen se advantis m ye, m te legliz. E byen ta la, m oblije m fèmen saba la, m trankil mwen. M fè ti videyo sa pou nou. Ok? An nou ale, nou fè sa wè. Nan ankò, nou kounye a nou pral pi dousman, yon fason pou kapab fè l, paske ou menm ki bezwen fè solo, ak leje gita, w ap konn fè solo. Men, pou ka toujou jwenn lòt devwa, si w pa like, ou pa pataje, ou pa kite yon kòmantè, m ap wè je w. An nou ale, wè m fè sa. N ale ankò, pi dousman kounye a. Swiv dwèt yo, wi. Bon ti bagay, mesye. Men sonje m di nou Jezi revyen byento, ranje lavi nou, sa li vrèman enpòtan mezanmi. Pa ret jwe non. Nou wè chak videyo m di nou sa paske nou wè sa k ap pase atravè latè yo la, nou wè se tèt chaje. Ok? Se sa k fè li enpòtan pou nou rete nan pye Letènèl dèzame. Ok, n al ankò. Konsa mwen kontinye akòde pou m tou pa gade. Ok. Ok. Sa m te montre nou deja. Sa se apèj setyèm. M te montre nou bagay sa deja, ki nou pa bezwen ankò. Ok. Men si nou bezwen nan kite yon kòmantè. Ok. Men m konnen nou pa bezwen ankò paske bagay sa m bay yo anpil. Tankou fòm mouvman sa yo. tankou sa yo m ba yo anpil, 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 ok. Men se nan sa nou ye, apèj majè sa. Ok, nou wè nan patèn sa, se yon patèn blues li ye. Sa li vrèman enpòtan. Kiyès ki ekri m nan Casanova? Se yon patèn blues li ye. Sa li vrèman enpòtan pou nou byen aprann yo, ou konprann? Sa ap ede nou anpil, sitou nan, nou wè lè m ap solo, m solo avè yo, tankou fè. M toujou pran fòm sa. Nou toujou wè m ap fè sa yo. Nou toujou wè m ap fè ti bagay sa yo. Ebyen se nan blues m pran yo, m pote yo pou nou. Men, kite yon grenn like, m ale tande, m pral priye pou m kouche paske l fin ta. Tchaw tchaw.